Kòman vodou a ka ede peyi Dayiti soti nan sa l ye la, selon ou menm, kisa k pou ta fèt pou bèl kilti, bèl tradisyon sa, bèl relijyon sa ta ede Ayiti soti nan toumant, nan dlo n ap travèse la, nou poko kapab la, e nan tout difikilte, nan peryòd konplike sa, selon ou menm, kisa k pou ta fèt? Premye bagay nou ta gen pou nou ta fè, m ap pran pati banditis lan. Paske m ap voye yon mesaj pou m pran li avan m pran, avan m abòde kesyon sa a. M ap mande dyaspora yo ki nan peyi, ki aletranje, ki kontinye ap voye zam, k ap voye bal nan doum ba jenn gason, ba jenn fanm ann Ayiti yo, se pi gwo krim n ap fè. Paske bal avèk zam yo, se manman w, se matant ou, se tonton w, se kouzin ou, se ou menm lè w vin pase pa fè sa kidnap avè l. Men se dyaspora yo, bay Ayiti yon lòt bagay pito, voye angrè pito, voye materyèl pito pou fè devlopman agrikilti, nou pa bezwen zam. Ok, rapidman kisa vodou a kapab itil? E pa la nou ye? Se sa, se sa, e la nou ye. Alo? Wi, nou la wi. Kisa vodou a kapab itil? Premye bagay nou gen pou fè pou konprann kisa ki vodou a, ebyen ke fòk nou chache rasin mo a. Mo vodou a, vodou pran nesans an Afrik de Lwès. Se sa k fè l pa nan peyi de Benen. Li pran vodou a pran nesans an Afrik de Lwès, aprè li pral gaye kò l nan tout kote yo an Afrik la. Se sa k fè ou pral gade, ou pral wè ke pral gen lè Jenawa. Jenawa, ou pral gade gon seri de Arab ki prèske ap pratike vodou a men ki pa menm se ke gen Arab ki ka rantre nan dife. Yo rele sa yon lè Jenawa. Ebyen, apati de le 8 janvye 1454, kote Pap Nikola 5 te otorize lesklavaj, ebyen, 8 janvye 1454, ebyen, lè l te otorize lesklavaj, kote yo pral avèk yon dekrè ki se bil papal, avèk yo sa an laten Romano Pontifex, yo pral mete nou nan esklavaj, kote an 1458, 4 an pita, nan Notre Dame de Paris, nèg yo pral beni lesklavaj. Se sa ke la France est la mère de l'esclavage. Pa gen wout pa bwa ladan. Paske se la ke yo batize lesklavaj, legliz Notre Dame de Paris. Ok, kounye a kisa ki genyen? Nou te itilize vodou a kòm yon enstriman pou te konbat lesklavaj. Nou te konbat pou nou te konbat lesklavaj, apre se gras avèk vodou, nan seremoni Bwa Kayiman, 14 14 14 janvye 1791, ke nou pral fè pi gwo seremoni ke latè pa janm konnen. Nou pral premye janvye 1804, nou pral fete fèt la, ebyen ke 20 me 1805 nou pral konstwi peyi a. Toutan Ayiti pa ranmase chita l nan 20 me 1805, Ayiti pa ka pran pa. Ok. Tout Ayisyen rete nan premye janvye y ap fè grimas, y ap fè kove, y ap fè tenten. Ayiti pran nesans 20 janvye 1805, paske le 20 janvye 1805, ebyen ke se la ke nou gon konstitisyon, la constitution impériale, ki di nan atik 9 lan kòman moun ka Ayisyen, fò se w bon sòlda, fòk ou kont lesklavaj pou w se yon Ayisyen. Nan atik 51, 51, 52 pral di yo kont nan konstitisyon enperyal la, nou pral di nou pa gen Ayiti se yon leta layik, nou soutni tout relijyon. Ebyen nan konstitisyon 1805 la nou pral di ke nou pral rekonèt peyi sa kòm manman libète. Se di ke 20 me 1805 se la pou nou pran Ayiti. Tout tan nou pa pran Ayiti nan 20 me 1805, nou pa ranmase Ayiti avèk drapo nwa e wouj la, kòm nwa, kòm koulè po nou, wouj ki senbolize, se pa yon kado. Se batay de rezistans dè koulè pou ba Ayiti endepandans, n ap fè kòve. N ap fè kòve, n ap sèl fè kòve toujou. E tout tan nèg yo pa fè seremoni travèse Jean Jacques Dessalines. Paske jiska mentnan, Dessalines a été assassiné pa ki e kòman? Jiska mentnan Dessalines poko jwenn jistis, e pa sèl Dessalines sèlman. Piske seremoni Jean Jacques Dessalines, seremoni travèse Jean Jacques Dessalines poko fèt, sa nou te ka rele bat bouboum nan, ebyen ke, e sila yo ki mouri nan travèse yo? Dè milyon d'esklav ki mouri nan travèse loseyan Atlantik la, moun sa yo toujou anba dlo toujou, e tout yo anba dlo se konsa Ayiti ap pran dlo tou, toutan Desalin, lè yo poko fè seremoni travèse Ayiti, Desalin se tenten. Rapidman, ann ale kisa ke vodou a kapab itil? Vodou a kapab itil Ayiti nan tout domèn, nan domèn agrikilti. Ayiti, vodou a kapab itil Ayiti. E vodou a, nan domèn agrikilti, nou gen kouzen Zaka, prensip kouzen Zaka, ki di nou travay, m ap travay Zaka. Men nou fout travay, travay pou devlope peyi a. E nou te tèlman te konn travay, si Lagrès te ka pran endepandans, lòske Lagrès te mande nou èd, an 1800, an 1822, lè Lagrès te vin mande nou èd, ebyen ke, kisa nou te vann? Nou te vann kafe. Nou te vann kafe, nou te vann 5 tòn kafe pou 40 mil pyas, ebyen ke nou te kapab ede Lagrès pran endepandans li, lè sa Lagrès t ap batay avèk Anpi Otoman, lè Turc. Ebyen ke, apre sa, nou pa rekonèt endepandans, nou pa rekonèt endepandans Lagrès. Sa vle di ke si w wè Medina de Grès te vin vizite nou pa gratis, se gras avèk kafe peyi Dayiti. Jodi a, se èske pa gen tè? Gen tè, èske pa gen moun? Toujou gen moun, jodi a, sa k ap kraze agrikilti a. Sa vle di ke nan domèn agrikilti ke vodou a li kapab ede Ayiti avanse. Rapidman, nou soti nan domèn agrikilti a. Rapidman, ann gade nan domèn medsin, medsin tradisyonèl. Jodi a la, gon seri de gwo gwo bagay, gon seri de gwo gwo tretman, gon seri de gwo bagay m ap fè. Ak kisa m ap fè l? M ap fè l nan makaya. N ap fè l avèk pangakaya. Paske twa fèy, twa rasin. Jete byen gwo maso sonje. Twa fèy, twa rasin, se twa etap fèy la. Nou ka itilize fèy la. Ekòs la, rasin nan pou nou bay lavi. Sa vle di sa pa itil? Èske sa pa itil? Se di medsin tradisyonèl yo, nou jete yo. Jodi a la, nou pa vle bwè, nou pa vle bwè te, nou pa vle bwè, nou pa vle bwè te, nou pa vle pran ekòs, nou pa vle pran tizàn, e alòske majorite pou pale de sante nan yon peyi, fòk ou pale de manje moun ap manje. Jodi a n ap manje fatra nan Repiblik Dominikèn, n ap manje yon seri de tenten, Etazini ap voye nou kòm bay fatra, Kanada itilize nou kòm depo fatra. Jodi a gen yon pakèt moun ki malad, se di nan domèn sante ke Ayiti te kapab itil. Menm jan la zonbifikasyon an, jodi a la ki se yon syans ke Lèzetazini itilize, reyisi atravè lemond ki la zonbifikasyon, yon bagay nou fè konkonm zonbi, syans sa rele la kriyoterapi. Kote ke yon moun ou ka fè yon operasyon ou ka bay demen, lòske la syans mande nou èd ba moun mouri. Sa nou rele la zonbifikasyon. Jodi a la sa te ka itil. Nou pa itilize l ankò. Jodi a, nou pran bagay medisinal la. Bon, pèmèt, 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 pèmèt m ka avanse. Ann pran pati lame a. Ann pran pati lame a. Ogou Feray di m koulè ba yo pase si yo trayi ma manje yo. Jodi a la politisyen yo, si yo te rete nan prensip Ogou Feray yo ta kapab avanse. Pou te bay Ayiti endepandans, se yo t ap bat avèk tout Napoléon Bonaparte. Se kisa ki te leve se pati lwa yo. Ogou Feray, nèg lagè Tayik la, nèg kanson, nèg fwote m pa fye m. Ebyen se te Ogou Feray ki te akonpaye yo. Jodi a, èske lapolis la, lapolis ki pa ka batay avèk bandi a? Mwen menm mwen di sodjè mè, sodjè mè 7 fwa 77 fwa 7 fwa. Depi nan lapolis la, yo vle fè yon inite ki ka batay pye atè. Do touni, m bay, m bay sèl, m bay sèlman 3 mwa pou gen bandi nan peyi a. 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa, depi, depi ke gon inite nan lapolis la ki ka batay pye atè, do touni, menm jan avèk bandi a. Paske bandi a, se paske bandi a konekte avèk tè a, se sa fè l pa pran nan katouch. Men si lapolis la, si lapolis la dakò gon inite konsa, m bay sèlman 3 mwa. Sa vle di vodou a, li ka itil Ayiti, paske menm jan bandi a gen règleman pou l pa pran bal la, menm jan vodou a gen, menm jan bandi a gen règleman pa pèse a, men vodou se fè koupe fè. Gen mòn, gen mòn. M pa konn si w la, m pa konn si w la Nou la, nou la, nou la, nou la, n ap swiv la, anpil reyaksyon, anpil reyaksyon la. Se paske politisyen yo pa vle itilize prensip la. Jodi a si gen ensekirite nan peyi a se paske se paske lapolis la ki nan polis yo pa vle itilize prensip fè koupe fè a, gen mòn gen mòn. Bondye kòman bondye pa ka pèse? Sak pase l pa ka pèse? Bondye kòman bondye pa ka pèse? Sak pase l pa ka pèse? Si bondye pa ka pèse, si bondye ap bay presyon avèk lapolis, ap bay avèk lapolis, se paske lapolis sa, yo akiltirize, yo akiltirize nou. Yo jodi a, jodi a ayisyen vodou a, ayisyen kite sa l te ye kòm pèp. Li kite sa l te ye, sa l te gen kòm kilti, li kite sa l te ye kòm eritaj ansestral li, jodi a se sa k ap pase. Vodou a te kapab mete lapè nan peyi Dayiti. Menm jan vodou a te kraze yon sistèm a 3 tèt. Yon sistèm kolonyalis esklavajis, esklavajis ki te gen 3 tèt, ki t ap dirije pa Lafrans te oblije kraze sa. Jodi a, si gen ensekirite nan peyi a, jodi a la, jodi a bandi k ap kidnape moun nan, bandi k ap bay pwoblèm lapolis la, sa k nan men li? Se yon mouchwa wouj ki nan men li. Ok. Men sekrè mistik pou vanje, sekrè mistik pou vanje avèk tout kidnapè, vòlè, bandi e kap tiye lapolis, sal ta ye? Kisa pou yo ta fè? Li rete, li rete ansanm avèk lapolis la paske lapolis la li gen pre li dwe chita sou prensip ogou badagri. Se sa ke chante a di. Elan e baba ogou o, elan e baba ogou o, m ape rele papa ogou o, mwen bezwen 3 mouchwa pou m mare ren mwen. Sa vle di lapolis la, nan banyè lapolis la, li dwe gen 3 koulè mouchwa ladan l. Sa se 3 koulè, sa se 3 koulè bizango a. Li dwe gen mouchwa, li dwe gen mouchwa wouj, li dwe gen mouchwa ble, li dwe gen mouchwa nwa. Sa vle di kèlkeswa polis yo pa gen dwa pa gen mouchwa sa yo. Yo pral nan lagè. Paske piske yo pa itilize yon prensip ogou badagri a, yo pa itilize prensip vodou a pou te met sekirite nan peyi a, lapolis la ap pa fè pa yo, enben kounye a ki sa k pase? Kounye a bandi a pran l. Sa w konnen ki gen? Se pa vodou ki pa bon, se pa vodou k al jwenn Ti Lapli, se pa vodou k al jwenn lòt nèg la yo, men pito yo mache yo jwenn. Paske sa ki gen nan mistik la, mistik la se enterè. Maji pa gen koulè, maji gen enterè. Menm jan nèg ka fè maji pou l pran yon fanm nan, konsa tou ka pran maji pou, konsa tou ka fè maji pou pran, pou fè fanm nan pa pran nèg la. Sa vle di maji vini an vèti de enterè. Si bandi a l al pran règleman pa pèse a, se pou l vòlè. Enben gen règleman pa pèse li. Si l al pran règleman pa pèse a, se pou l goumen avèk lapolis, enben l ap jwenn li. Enben se menm jan tou, ba se fè koupe fè, gen mòn gen mòn, enben menm jan an tou, se pou lapolis Ebyen chache pati sekirite a ebyen ke nan prensip ogou badagri a ki la pou veye peyi Dayiti, paske sa Christian tande, oh Goubadan kisa w ap fè la? Li se mete yo mete m veye, m p ap dòmi feray m p ap dòmi, m deja gason lagè m pa sa dòmi oh m di feray oh, nan lagè mwen ye yo mete m veye. Kòman pou lapolis fè desann pou lapolis ap fè kouri pou bandi? Kote bagay sa fèt? Men nèg yo, anpil ladan yo se kretyen, anpil ladan yo se nan Jezi, se nan Letènèl, ebyen bandi ap tiye. Se pa vodou ki pa ka itil Ayiti, men di vodou a ka itil Ayiti, menm nan pati sekirite. Se sa k fè pou m fini ke, kòm ou nan vil, kòm ou Lafrans, m ta renmen ke Napoléon Bonaparte, lòske yo bay Napoléon Bonaparte koudeta, lòske rive nan lil de Sentelèn, Bonaparte, Napoléon Bonaparte pral rayi Wochanbo, paske sa ke w pa ka jwenn nan Wochanbo nan istwa antanke gran jeneral, paske Wochanbo te pè chanpwèl. Wochanbo te pè chanpwèl. Se sa ke se lòske Napoléon Bonaparte rive nan lil de Sentelèn, li pral di mesye pito m te aranje m bò kote Tousen, olye m te aranje m kot Desalin. Paske Wochanbo di m gen yon bagay ki rele chanpwèl avèk bizango. Lè w tande l Pòtagèp, nan ba pye w, lè w tande l lè w tande l tou pre w, li byen lwen, lè w tande l tou pre w, lè w tande l byen tou pre w, ou konnen l byen lwen, lè l byen lwen, l tou pre w. Sa di sa e prensip chanpwèl la. E sa ke se sa ke lame, lame endijèn nan, te gen prensip chanpwèl, te gen prensip bizango, jodi a fò gen inisye sa anndan lapolis la. Sa w ap wè ke vodou a nan domèn sekiritè, ke vodou ap kapab itil peyi Dayiti. Se di, o pwen de vi ekonomik, prensip kouzen zaka ap pèmèt Ayiti ap avanse. Prensip Èzili, Èzili se lanmou, ap pèmèt Ayiti ap avanse. Prensip Ogou feray yo ap pèmèt Ayiti ap avanse. Prensip Dambala Wèdo e Ayida Wèdo, ebyen ki se senbòl de la konesans, ki se sèpan sa k moute youn desann nan, ebyen l ap bay konesans pou tout lòt yo.